pwoblèm mesye, gad yon pwoblèm mesye. Yon moman m konnen m pral byen pase mesye, pou e lè aprè pou m nouvèl Jezi mouri. Mesye, Jezi pa ta fè m sa mesye. Gad yon pwoblèm mesye, adje. Yo, Pedro, sa gen la? Oh, sa gen patwon? Koze, a m wè chita tris menm, sa k pase? Chè, depi vandredi baz m pa alèz non menn. Sa w gen? M kwè m t ap pale a pa m nan telefòn baz, pa m rele m pa m di m Jezi mouri baz. Depi lè m t ap manje yon manje menm, m tou pa ka manje wi patwon. An, e sa k mete w tris nan eta sa menm? Oh! Yo, ou pa serye non papa. Papa m wi menn, Jezi wi menn. Oh! E papa nou tout li ye. Anpil moun alèz, anpil papa bon, on nèg mouri san, li pa t gen anyen non menn, san malad wi menn. Depi vandredi, Vandredi, samdi, yè m pa wè jodi ankò m poko manje non wi menn. Jodi dimanch, wi. Gon moun ki sot rele m kounya la, li di m Jezi resisite. Manti! Oh! Ki bò? Ann ale, ann ale, ann ale, e mennaj ou k rele m. Ah m pa kwè menn. Jezi resisite menn. Ann ale, pa. Cheri. Kè madanm mwen pati. Cheri. Sa m ka fè la? Bon, jodi dimanch, kot madanm mwen ale? Se pa vre madanm mwen te ka fè m yon bagay konsa, mèt la. Pou m pati, pou m kite madanm mwen lakay mwen pou m vini pou m pa wè l. Sa k pase? Ey! M sonje jodi an se jou ke yo di Jezi resisite. Epi, an palan, yè l te gen yon bèl ti pwason, bèl ti manje, bagay gou menn. Kounye a, epi li ka bay yon lòt nèg manje nan manje m nan wi. Paske jan m wè l vin la a, m pa wè l, m pa ka antre a. Kèt, bagay pwoblèm tout jan wi. Men, pou dat m chita, men senti m gentan ap fè m mal. E madanm mwen konnen m pa ka chita anpil. On ti soti m fè, on ti soti, ki kote l gentan al la? Oh! Sa k gen la boss? Shit! Yo boss la! M ap tann ou ba mwen tèt atè a, k gen boss la? M panse w ba yo kote mwen la wi menn. Ou konnen jodi a e fèt. Hey! Yo, kontan jodi a. E pa kontan monchè, paske jodi a son gwo jou li ye baz. Respekte moun, respekte moun. Jodi a son gwo jou li ye, gwo jou monchè. Mwen renmen lè nou konsa. Monchè, ou wè jodi a. Pa koute mwen. Sa k pase? Ou wè ti manje m nan. Si m ta di w yon bagay w ap sezi. M pati. Pandan m pati, m al fè ti jèn jan, wè wè jodi a n ap distrè nou a ti sandal. Fanm nan pi bèl. Oh! Men, pale nou. Menm si kè m pa kontan w fè m ri. Paul la gen 3 ba, li pran chaj? Non, Adidas, Adidas. Yeah. M kwè pandan m soti a baz. M kite madanm mwen la, l ap prepare bèl ti bagay ti sesi la, ou konnen. Ah, men pa manje. Tande non. Men m vin la m pa wè madanm mwen. E jodi dimanch se jou pou madanm mwen t lakay mwen, lè m vini pou m rejwenn madanm mwen mèt la m pa jwenn li. Pòt fèmen m pa ka antre. Ou pran kle a tou? M ap chèche m pa wè. Men, kote w t ale menm? Monchè, m t ap fè ti flann. Ou wè ti bagay, m t ap fè ti flann. Mwen chita, mwen chita. Mwen chita baz, mwen chita. Kòm ou di m chita. Non m pa ka chita men. Chita, chita m pale avè w baz, chita baz. Ou wè m gen pwoblèm mwen, ou ta renmen pou m ta chita m pale avè w, e dayè se Jezi k ap pale. Kote w t ale? M byen di w wi. Yo di wè, ou gen bagay w pa konnen. Kisa? Lè nou gen E baz mwen ye, mete m nan limyè. Lè nou gen ti chemiz sou nou konsa nou panse yon afè nou ye, nou pa anyen. Baz, e pastè. Jodi a, se jou Jezi resisite. Yo te touye l depi vandredi. Wi, m konnen. A men, ou wè sa k pase? Madanm ou, y al resisite madanm ou, ou pa resisite. Non, poze w wi, verite m ba w. Lè m ba w verite fò w poze w. Lè m poze w gason. E wè, gade. Wè, gade. Non, m gon dènye mo pou ou. Pa kraze blòk la. A yon dènye mo, yon mo de kouraj. Tou sa. E, pa ba l koulè pou mwen, si w kwè yo ap ba l koulè. Kondane nèt.